Bonjou, bonswa, depandamman kote n ap gade videyo sa. Jodi a la, madanm mwen leve depi a 6 è l al travay. Mwen menm m pral travay a 2 zè. Se mwen sèlman ki lakay la. Anpil lapli, anpil fredi. E m pran mòp mwen, m fin fè manje pou m manje. M kite manje pou li. Lè l vini l ap fatige. Si m pran mòp, m ta swete abòne, pataje, kòmante. Si yon moun ou konnen ou gen mari w ki konsa, kite yon kòmantè. Si madanm mwen sòti, m nan kay la, m pran mòp mwen pou m ap fè kay la bèl pou li, pase ti mòp mwen, fè manje, netwaye kay la. Èske se pè m pè l? Èske se pou l ka renmen m plis? Èske se rete m rete avè l? C'est une question. Èske m pa gen dwa pou m ta ede l? Lè l vini, l ap vrèman fatige. E m panse lè l vini, fòk li repoze l. Mwen menm si m nan kay la, m dwe ede l. Ou konprann? Kounye a se mòp m ap pase. M ap pase mòp. Ou wè sa m di w la, paske talè mwen menm m pral travay, lè l vini fòk li repoze l. Fanm lan li pa yon esklav. Nou dwe ede fanm lan. Ok? Paske bagay yo e konsa li ye, se l'un ede lòt. L'un ede lòt. Paske lè l vin sou fou a la, gen manje sou fou a, kabann ranje. M lave tout veso, fè kay la pwòp, ou wè. Fè kay la pwòp, fè kay la pwòp. Men mòp mwen la, m ap pase mòp mwen. Èske se rete mwen rete avèk fi a? Paske gen anpil nèg ki konn di mesye gason rete avèk fanm. Gason rete avèk fanm lan, se fanm lan k ap lave veso, k ap lave sesi, k ap... Non, fò w ede l. M pa di ke se pè m pè l non la. Pa bliye abòne avèk paj la. Abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Mali Nikez. Paj Facebook mwen se Mali One. Si nou renmen travay la. E nou gen pou nou wè kote m ap lave veso. Nou gen pou nou wè kote m ap fè manje. Paske fòk nou ede fi a. Paske li menm li leve depi bonè l al travay. Depi a 6 è. Mwen menm m pral travay a 2 zè aprè midi. Mwen menm m oblije fè kay la bèl pou li. Paske lè l vini, fòk li ka repoze l. Kò l ap fè l mal, kò l pa bwa. Li pa bezwen l ap vin ankò pou l al sou fou a, sou pi a pou l pral lave veso. Li pa pral pran mòp pou l ap pase mòp. Paske fòk li vini, fòk li ka repoze l. Li gen yon lòt bagay pita l ka fè. Nou dwe ankouraje medam yo. Ou konprann? Paske si yon moun ou konnen ou gen yon moun ou gen mari w ki konsa, ki ankouraje w, kite yon kòmantè. M pa rete kwè se pè nou pè fi a non mesye. Ou konprann? M pa rete kwè e pè nou pè. Si nou renmen travay m ap fè a, pa ezite ban m yon kòmantè, pa ezite pataje l, abòne avèk paj la, abòne avèk chanèl la, l ap ankouraje m nan vin plis videyo. Nou dwe ankouraje madanm nou. Gen fanm ki pa gen larekonesans wi. Gen fanm ki pa gen larekonesans ou te mèt fè sa w te fè pou li. Ou pa janm fè pou li non. Men, fè l. Menm ke ou konnen ou pa janm fè pou fi, fè l. Jezi. Mezanmi ankouraje m, abòne l, pataje l. Si yon fi ou konnen gen mari w ki konsa, kite yon kòmantè. Si gason yo tou, èske se yon move bagay m ap fè mesye? Èske se pè m pè fi a mesye yo? Madanm mwen soti depi, li kite m nan kabann, depi a 6 è, anba fredi a, li leve l al travay. Men mezanmi, si l vini, li pa ka vin ap pase mòp, li pa ka vin lave veso ankò, fò m fè l. Omwen si l te la, Omwen, men ke l te la, m te ka ede l. Sa pral depann de kouraj mwen, de fòs mwen, ou konprann? E konsa l ye, nou dwe ankouraje moun nan. Mezanmi, m gentan konnen. Nou pral pataje l. Waw! M gentan pase nan salon an, m gentan pase mòp nan salon an deja. E nan chanm nan m te ye la, m fè ti bout videyo a, salon an, m gentan pase mòp nan salon an, m fè manje, m pral benyen, m pral met rad sou mwen, m pral deplase pou m al travay, li menm li pral rantre, l ap repoze l. Paske kò l pa yon bwa, li pa yon bout fè. Paske depi a sizè yon moun an sòti. Mezanmi, fòk moun nan repoze l. Fòk li vin jwenn manje, fòk li jwenn yon bagay nan kay la pou l manje. M fè ji kite pou li. Mwen pase mòp. Men mòp mwen nan men m la. M gentan pase nan salon an. E nan chanm nan m te ye. Kounye a la, m pral m lave veso. Kounye a la m pral prepare m mwen menm pou m pran lari. Li menm li pral rantre, vini vini pral chache timoun nan ki nan krèch. Se konsa l ye. Mesye, ankouraje madanm nou. Si madanm nou al travay nou nan kay la, nou dwe ede l. Se pa pè nou pè fi a, se pa rete nou rete avè l, se pa yon de kesyon de fi a pou fè tout bagay, ou menm ou kouche bagay. Lè lè a rive pou kouche, ok. Fòk ou fè l, fòk ou ede l, ede l, ede l. Mezanmi, m te fè ti videyo sa pou nou. E m mande nou abòne, pataje l, like, kòmante, kite yon kòmantè pou mwen. Trè byento nou gen pou nou wè kote m ap fè manje. M ap lave veso. Gen lòt bagay ke m gen m fè. Ok. Si nou renmen travay la, kòmante pou mwen. Mesye, si nou te neglije avèk madanm nou, nou te kite fi a k ap fè pou nou, k ap bourike, e sa fini. Ok? Ede madanm nou. Nou bezwen pou l ba nou fi, l ap fè manje pou nou, l ap lave pou nou, fò nou fè yon bagay. Ok? Tchaw, tchaw, mwaa! Baww!